Yo jere sa k ap fèt. Anfòm wi baz. Ou achte tikè w la deja menn? Non, ki tikè? Pou ki bò? Ou bliye 8, 9 desanm se fèt patwonal Vyolans? Mwen tikè m deja fèt wi baz. Antouka, si w pa la w ap pèdi anpil bagay wi. Oh oh! Ban m fè tikè m, pase m p ap ka rate fèt sa. Sur cette même lancée, le groupe Alezi Number One et Fredlin François seront de la partie le 8 et le 9 décembre à l'occasion de cette grande fête patronale de Belle-Anse. Deux journées de musique et de plaisir. 8 décembre, nou pral danse Alezi e Fredlin nan la Belle Étoile Night Club. Nan maten 9 desanm, nou pral pran plezi nou bò lanmè a. Nan menm 9 desanm sa a nan aswè, Alezi Number One et Fredlin François vous feront danser à la Belle Étoile Night Club à travers une soirée riche en musique. L'entrée est fixée à 1250 gourdes pour l'ensemble des deux soirées. Une initiative du groupe Bel Ansois Authentique, sponsor officiel Radio Progressiste d'Haïti. Infoline 48 14 26 52. 40 61 78 60. Et 6 17 849 03 16. Enjoy! Yo jere sa k ap fèt. Ou achte tikè w la deja menn? Ou bliye 8, 9 desanm se fèt patwonal Vyolans? Mwen tikè m deja fèt wi baz. Antouka, si w pa la w ap pèdi anpil bagay wi. Oh oh! Ban m fè tikè m, pase m p ap ka rate fèt sa. Sur cette même lancée, le groupe Alezi Number One et Fredlin François seront de la partie le 8 et le 9 décembre à l'occasion de cette grande fête patronale de Belle-Anse. Deux journées de musique et de plaisir. 8 desanm, nou pral danse Alezi e Fredlin nan la Belle Étoile Night Club. Nan maten 9 desanm, nou pral pran plezi nou bò lanmè a. Nan menm 9 desanm sa a nan aswè, Alezi Number One et Fredlin François vous feront danser à la Belle Étoile Night Club à travers une soirée riche en musique. L'entrée est fixée à 1250 gourdes pour l'ensemble des deux soirées. Une initiative du groupe Bel Ansois Authentique, sponsor officiel Radio Progressiste d'Haïti. Infoline 48 14 26 52. 40 61 78 60. Et 6 17 849 03 16. Enjoy! Alo? Yo jere sa k ap fèt. Anfòm wi baz. Ou achte tikè w la deja menn? Non, ki tikè? Pou ki bò? Ou bliye 8, 9 desanm se fèt patwonal Bèlans? Mwen tikè m deja fèt wi baz. Antouka, si w pa la w ap pèdi anpil bagay wi. Oh oh! Ban m fè tikè m, pase m p ap ka rate fèt sa. Sur cette même lancée, le groupe Alezi Number One et Fredlin François seront de la partie le 8 et le 9 décembre à l'occasion de cette grande fête patronale de Belle-Anse. Deux journées de musique et de plaisir. 8 desanm, nou pral danse Alezi e Fredlin nan la Belle Étoile Night Club. Nan maten 9 desanm, nou pral pran plezi nou bò lanmè a. Nan menm 9 desanm sa a nan aswè, Alezi Number One et Fredlin François vous feront danser à la Belle Étoile Night Club à travers une soirée riche en musique. L'entrée est fixée à 1250 gourdes pour l'ensemble des deux soirées. Une initiative du groupe Bel Ansois Authentique, sponsor officiel Radio Progressiste d'Haïti. Infoline 48 14 26 52. 40 61 78 60. Et 6 17 849 03 16. Enjoy! Alo? Yo jere sa k ap fèt. Anfòm wi baz. Ou achte tikè w la deja menn? Non, ki tikè? Pou ki bò? Ou bliye 8, 9 desanm se fèt patwonal Bèlans? Mwen tikè m deja fèt wi baz. Antouka, si w pa la w ap pèdi anpil bagay wi. Oh oh! Ban m fè tikè m, pase m p ap ka rate fèt sa. Sur cette même lancée, le groupe Alezi Number One et Fredlin François seront de la partie le 8 et le 9 décembre à l'occasion de cette grande fête patronale de Belle-Anse. Deux journées de musique et de plaisir. 8 desanm, nou pral danse Alezi e Fredlin nan la Belle Étoile Night Club. Nan maten 9 desanm, nou pral pran plezi nou bò lanmè a. Nan menm 9 desanm sa a nan aswè, Alezi Number One et Fredlin François vous feront danser à la Belle Étoile Night Club à travers une soirée riche en musique. L'entrée est fixée à 1250 gourdes pour l'ensemble des deux soirées. Une initiative du groupe Bel Ansois Authentique, sponsor officiel Radio Progressiste d'Haïti. Infoline 48 14 26 52. 40 61 78 60. Et 6 17 849 03 16. Enjoy! Alo? Yo jere sa k ap fèt. Anfòm wi baz. Ou achte tikè w la deja menn? Non, ki tikè? Pou ki bò? Ou bliye 8, 9 desanm se fèt patwonal Bèlans? Mwen tikè m deja fèt wi baz. Antouka, si w pa la w ap pèdi anpil bagay wi. Oh oh! Ban m fè tikè m, pase m p ap ka rate fèt sa. Sur cette même lancée, le groupe Alezi Number One et Fredlin François seront de la partie le 8 et le 9 décembre à l'occasion de cette grande fête patronale de Belle-Anse. Deux journées de musique et de plaisir. 8 desanm, nou pral danse Alezi e Fredlin nan la Belle Étoile Night Club. Nan maten 9 desanm, nou pral pran plezi. di nou bò lanmè a. Nan menm 9 desanm sa a nan aswè, Alezi Number One et Fredley François vous feront danser à la Belle Étoile Night Club à travers une soirée riche en musique. L'entrée est fixée à 1250 gourdes pour l'ensemble des deux soirées. Une initiative du groupe Bel-An-Soi Authentique, sponsor officiel Radio Progressiste d'Haïti. Infoline, 48 14 26 52. 40 61 78 60. Et 6 17 849 03 16. Enjoy!